Nan m pa janm soti nan lari, m rete kache anndan paske m pè. N ap viv yon kote nou pè, n ap fè yo fè lajan, n ap fè peyi yo fè siksè, n ap fè peyi yo avanse. Jiska prezan kay mwen poko peye. M pa pale espanyòl. Paske lè m fenk vini, m te toujou jwenn yon moun ki reponn ansanm avèk bezwen sa yo. Vini m pale w bebe, w ap fè anyen, men peye kay sa mwen, peye kouran sa mwen, fè sa mwen, fè sa mwen. Epi moun nan fè ti kòb pale avè m. Sa se yon biznis moun nan gen, se yon travay moun nan gen, l ap fè, pa vre? Kounya la, yo vin mete yon bagay. Ou pa gen viza, ou pa tcheke, ou pap ka fè youn nan bagay sa yo. Antre nan yon bank, fè m te ka peye kay mwen. M pa konn si pou m di A, m pa konn si pou m di B, m pa konn si pou m di C. M vire, m tounen. Pandansetan m ta sipoze peye kay mwen depi le 15. Jodi a konbyen? M vire, m tounen, m vire, m tounen, m vire. On liy moun, men pasyant, e lè m ap reflechi, ok, lè m rive devan 2000, m santi m ta di fi a, ou konn yon bagay? M santi m gad fi a yon tan. Epi, ou konn sa k pi rèd la? Yo gon bagay patisipasyon, on 200 ou 300 pèso. Li fè sa. Bagay la fè m mal. Bon, jiska prezan maten an la, m pa konn kòman m pral fè peye kay mwen. Paske m pa konnen sa m pral di, sa m pral fè. Donk, se yon moun, moun nan pale espanyòl, li pa gen paspò, oswa l pa tcheke, pou l al avè m, li pa kapab. M santi m ta di, madanm, ou konn sa k pase? M santi m ta rale paspò a nan medam nan. Kòm li dèyè yon vit, m santi m ta rale paspò a nan medam nan. M di w konn sa k pase? Nou konn pawòl Ayisyen renmen di lè yo enève a. Epi m t ap di l li avèk on ton e byen fò e byen sonnen. Pou paspò m nan l pran l vire l tounen l ap fè simagri ansanm avè l. Epi tou, se nou yo fè peye kay ki pi chè. Sa k pi rèd lan, se nou yo fè peye kay pi chè, se nou yo imilye. Nou tèlman fè Dominiken fè lajan. Lè w al nan ole, w tèlman wè Ayisyen. Bon, Dominiken ap fè ti 5000 peso makèt. Sa, men, e kòb, e kòb, e dola lan. Lè w wè ou gen 100 dola ameriken nan men w, ki ba w 5300 peso, e gen kote se 5000 peso l ba ou, epi bat je w ouvè je w pa achte anyen, 5000 peso sa fini. Atis ou pa, yo bezwen konn atis? Yo pa bezwen konn atis non. Sa w anvi di al di w gèl. Bon e sa m gèlè pral fè la, paske m pa gen kenn moun ki ka ede m. Chak, kòmsi bagay la te tounen on biznis. Moun nan gen dwa la Sendomeng li p ap fè anyen, li konn pale espanyòl, epi w rele l, ou fè l jere tout bagay pou l jere pou ou, epi ou jere moun nan. Moun nan fè ti kòb li ansanm avè w, men kounye a ou vin mete on bagay, kounye a ak tout. M wè on bagay k ap pase sou entènèt, yo p ap voye lajan ayisyen ba an Ayiti, Western Union, why? Kòmsi èske kòmsi nou pa merite des explications tou, why nou pa ka voye lajan ayisyen an Ayiti, why? Kòmsi yo gade nou tankou se des chiens ki pa vo anyen, epi gen des filozòf, gen de seri de moun serye. Gen de moun ki tèlman konn pale ou kòmsi nan k ap travay nan call center pou ti kras monnen pandan se tan yo te ka rete nan peyi yo y ap fè lajan. Nou pa bezwen anpil, nou bezwen sekirite, nou bezwen viv, nou bezwen sekirite a nou menm paske nou menm nou se de konbatan. Nou ka soufri grangou, nou ka travay, nou jis bezwen sekirite epi nou bezwen travay. Se sa n bezwen nan peyi nou an. Epi bann Ayisyen sanwont, san skripil, san dinite, san pèsonalite. Lè w wè gen yon prezidan sou pouvwa la, nou p ap kite prezidan an fè sa l ap fè, nou p ap kite prezidan an travay. Nou toujou konn kiyès ki pi bon. Men pandan pa genyen la, mete sa k bon an pou ki ba nou sekirite. Hein? Mete sa k ka ba nou menm ki toujou ap fè manifestasyon k ap kraze, brize yo, mete prezidan nou konnen. Oh, si Jovenel ale, peyi ap pi bon, si dis si dat, peyi ap pi bon. Ok, Jovenel pa la. 1 an pase, Jovenel pa la. Kot prezidan nou genyen ki pi bon, kot moun nou konnen ki bon, si entèl pa la, n ap mete sou pouvwa lan, k ap ba nou sekirite, k ap ba nou travay, k ap ba nou manje. Men menm nou bezwen l. Mwen menm, m bezwen pase men menm pou m al viv nan peyi m. M bezwen pase m al viv Jakmèl. M pa ka viv Sendomeng? Ok. M ka viv nan vil Jakmèl la, m ka viv andeyò, pa gon kote, m gen, m ka viv, m soti Lavale Jakmèl, m ka viv la. M bezwen pase men menm pou m al viv nan peyi m. E pa pase yon sèl fwa non. M bezwen pase. M al viv nan peyi m. M bezwen lè m bezwen tounen Pòtoprens pou m tounen Pòtoprens. Nou bezwen sekirite a. Pa gen anyen, pa gen kenn moun ki di anyen. Kòmsi jodi a w gen dwa rete entèl mouri a yon bal nan tèt, sa l te fè. Entèl pa ka pase kote soti, y ap vyole, y ap kidnape. Gen yon demwazèl m wè tout moun ap mete sou entènèt. Prè de 22 jou nan men bandi, yo mande 1 milyon konbyen de dola. Kote l pral jwenn li? Kote l pral jwenn li? E pa Ariel ki prezidan? Ah bon? Se li k prezidan an? Jan Milova tap pale de moun kap viv Sendomeng yo tout fi sa foulay. Ou konn poukisa map bloke w, map bloke w pou soumoun, pou mank dedikasyon, map bloke w pou bèt, pou foli moralis, map bloke w pou pa janm fè sa ankò e map fin ba w repons map bloke w. Banm di w yon pawòl foli moralis, banm di w yon pawòl tèt krez. Se men ou se youn nan moun kap kraze peyi an, ok. Pandansetan, m te di m pap janm al viv Repiblik Dominikèn paske m te gen sekirite lakay mwen. Se poutèt sa paske se yon peyi m pa renmen, jan w wè yo pa renmen nou an e konsa m pa renmen yo tou. M te di m pap janm al viv lakay yo. Ok. Gen anpil moun ki te leve ki t al viv Sendomeng peyi an potko rive nan nivo ke li rive a. Mwen menm se dènye aktris nan sinema ki leve ki al abite Sendomeng paske se youn nan chwa ke li te difisil pou m te fè e se mennaj mwen anba anpil pale anba anpil redi ki te fè m fè l. So, Ou ka di ke ou pa pral abite yon kote, ou pap fè yon bagay, men gen yon sitiyasyon ki vin prezante, ou fè l. Nou konfonn bagay yo. Nou tèlman sòt, nou pa vle rete lekòl, nou rete nan bouda entènèt sèlman, nou pap fè rechèch. Depi n pale n ap rele moun foulay, pandansetan nou menm nou, nou pa genyen pou nou fè foulay. M gen 5 mwa depi m abite Sendomeng la. M kwè se jodi a m kwè avèk, m kwè m rete nan yon life, paske se yon bagay m te toujou ap kache, paske se yon peyi m pa renmen ditou, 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 m pa alèz ladan ditou, ditou, ditou. Donk kounye a m ap fè yon live, olye pou tande sa m ap di an, pou sispann fè manifestasyon kraze brize, pou fè paran w rele, pou tout moun mete tèt yo ansanm, pou yo rele, pou yo ba nou lekòl, gade yon kòmantè w vin fè. M ap bloke w pou soumoun pou nan kòlèt. E m p ap janm debloke w. Pèmèt. Nou zenyèz twòp. Lè y ap pale bagay serye, se zen, se nou tankou moun kòmsi m pa konn kot kran nou ye. An ok. Bon, demwazèl sa nou di an, si l pa ale, bon, m se, m se, m se, m se, ok, m pa konn si l ap pran desizyon. M pa kapab ankò. Nou se kòmsi nou bouke. Viza 600 dola ameriken. An di se yon ti malere ap travay nan call center. Hein? Ann di, si yon ti malere ap travay nan call center, pou l, chak mwa pou l sanble, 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 epi y ap peye l an peso, y p ap peye l an dola, pou l al achte dola, pou l 600 dola ameriken, pou l voye mete viza. Mwen, nou gon lè k ap rive, Sendomeng ap menm jan a Etazini. Hey! E lè sa, m ap gade nou menm kòman n ap santi nou, kisa n ap fè. Menm dola, wi, dola ameriken, se. Gen de dominiken, lè m pran on InDriver, e 20 dola m gen, li pa pran l nan men m non. Li pa pran l. Fè m al chanje 20 dola lan pou m peye l an peso wi. Sa vle di menm dola, menm sou kòb ameriken, dominiken ap fè enteresant. Ou konn sa k fè yo ap fè tout enteresant sa? Paske y ap travay pou yo rive nan yon nivo. Se menm jan, yon fi ki ansanm avèk yon nèg, li konnen l endepandant, li konnen l gen mwayen, li konnen l ka fè dis, li ka fè dat, li p ap kite nenpòt gason ranse ansanm avè l.